Se pou Minèv konprann ke se timoun ki nonn. Pou l pa jwenn anba granmoun. Bab malfektè pral manje Minèl. Nèg sa yo gen yon gwo bif yap fè, enben Bab li menm ki gwo malfektè, li di lap manje Minèl. Tande sa. Mwen m tande anpil pale. Se pou Minèl konprann ke se timoun ki nonn. Pou l pa jwenn anba granmoun. Lè l pa konn yon moun, ou pa ranse avè l. M pa timoun ki ret avè w, se granmoun ki nonm. M pa sòti nan ti lakou, m sòti nan gwo lakou. M pa konn mande w, m pa konn voye di w m grangou, m pa konn voye mesaj ba ou sou entènèt pou di w ap fè m pa bon. Monchè m twouve w trè enpètinan, ou trè malelve. Lè w gen pawòl konsa pou al di l, chwazi moun ki te fòme w la, nan vant moun ou te sòti a. ki pa t ba w edikasyon an, ki pa t montre w lekòl, ki te voye w nan yon peyi pou chache degouden pou voye ba yo. Se avè l pou w pale konsa. Pa pèmèt ou, pa azade w, frekan ke w ye. Nèg sal, san fòmasyon, san edikasyon, san prensip, san vègòy. Ou pa konn moun, ou pa t al lekòl, ou pa t etidye, ou pa t pase nan fakilte, ou pa t pase nan lame. Konprann ou. Monchè mèsi tande frè m. M pap di w anyen ankò. M pap menase w non. Men m pral pote rapò ale pou ou. M ap pote rapò ale pou ou. E m ap pote rapò a pou ou avèk les larmes aux yeux. Dlo nan je. Si anyen pa ka fèt, ke plas mwen pa la. Èske w panse Bab ap touye Minèl vre? E nou konnen Minèl se yon nèg ki pale anpil koze vre. Jije pou kò w.